Anplis de jis ouvri yon òdinatè, chanje fon dekran, deplase ikòn yo, chanje balè tach la pozisyon, nou konn bezwen fè lòt bagay ki pi enpòtan, tankou tape yon lèt, ekri yon rapò, yon memwa, li ka nenpòt lòt bagay, sa depan de nan ki domèn ou menm ou travay. Men lè sa w ap bezwen yon pwogram. Kòm nou konnen chak pwogram responsab yon bagay espesifik, ann gade kòman nou ka ouvri yon pwogram ki enstale nan Windows 10. Avan tou, sonje nenpòt sitiyasyon ki rive prensip òdinatè a li menm li pa chanje, li toujou rete menm jan, se toujou antre, anrejistreman, trètman e sòti. Men nou menm, kòm se de ki depann de nou, se antre e sòti an. Se lè m di nou yo tou lè de ki depann de nou an, sòti an se depann de ou menm kisa w te vle e kisa w te prè pou bay òdinatè a pou w kapab jwenn sa w bezwen an. Se jan Don Simon di l, bagay yo se dil, si w bezwen bagay, fòk ou prè pou bay yon lòt bagay an retou. Kanmenm si w bezwen sòti, fò w panse a antre. E pou w fè sa, fòk ou asire ke pwogram ou bezwen an enstale sou òdinatè a. Ann gade kòman nou ka ouvri yon pwogram nan òdinatè. Men avan tou, ann al eseye gade yon bagay avè m nan This PC. This PC m te di se ladann tout sa ki konekte nan òdinatè a ye. Ebyen, nou gen sa ki reprezante pa yon lèt C, li ka gen nenpòt lòt non, men li reprezante pa yon lèt C, li toujou reprezante pa yon lèt C. Nou gen sa se hard drive la, se sou li tout sa k sou òdinatè a ye. Sa vle di si tout sa k nan òdinatè a sou li, pwogram ki enstale sou òdinatè a se ladann yo ye. Men kòm nan enfòmatik, se rapidite k konte, yo toujou kreye yon rakousi se yon fason pou w kapab jwenn sa w bezwen an pi rapid. Non, avan nou al eseye pase nan lòt chemen ki pi konplike yo, ann ale nan fason nòmal la, kòman n ka ouvri yon pwogram nan Windows 10. Avan tou, nan ansyen pwogram, nan ansyen vèsyon Windows yo, nou te konn pale de pwogram tou. Men avèk evolisyon de software, gen desktop software, gen mobile software. Desktop software se pwogram ki enstale sou yon òdinatè. Mobile software application se sa nou enstale nan telefòn yo. Sa vle di menm jan ou ka pase nan Play Store pou w kapab telechaje yon aplikasyon sou telefòn ou an, ou kapab pase nan Windows Store tou pou w kapab enstale yon Windows, yon pwogram nan òdinatè w la tou. Men an nou menm, nou pa prale nan faz enstalasyon pwogram la, nou prale nan kòman nou ka ouvri yon pwogram ki enstale sou òdinatè la. Pou nou ouvri yon pwogram ki enstale sou òdinatè la, nou klike nan demare, Start. Espas sa, sonje m te di se li menm ki responsab tout pwogram ki enstale nan òdinatè la. Li menm li klase de A jiska Z. Li make Recently Added. Recently Added se yon pwogram ki fenk enstale sou òdinatè a. E tout rès yo se pwogram ki te deja enstale, w ap wè yo klase an òd alfabetik. Si ke pwogram ou pral ouvri a, li kòmanse pa lèt P, ou ka klike dirèkteman sou nenpòt lèt ki pi pre w la, l ap ba w tout rès lèt yo parèt, ou klike sou lèt ou bezwen an. Mwen menm, pwogram mwen anvi ouvri a, li kòmanse pa V. M klike sou V. M desann nan, m jwenn tout pwogram ke non yo kòmanse pa V. Mwen menm sa m bezwen se Video Lan. M klike sou VLC Media Player. Li ouvri. Sa se premye fason m ka ouvri l la. Dezyèm fason m ka ouvri l, m ka annik tape non l nan ba de rechèch la la. VLC. Li ouvri ankò. Menm fason. Gen pwogram tou lè w enstale yo ki kreye rakousi sou biwo a. Sa vle di nou pa bezwen fè tout chema sa yo pou n kapab ouvri yon pwogram ki kreye rakousi sou òdinatè a. Sa vle di nou bezwen fè, nou jis ale chèche non pwogram nan sou biwo a, nou ouvri l. Li m te ka bezwen yon lòt pwogram tou, apa de VLC, sof ke depi m te konn non l, m t ap annik wè l parèt nan lis ki sou biwo a la, m t ap annik klike sou li, m ouvri l. Ok, nou fin ouvri l fason ki pi bazik yo, men ann ale si toutfwa pa aksidan nou ta efase yonn nan dosye sa yo, paske lè w gade la, gen plizyè pwogram ki konn anndan yon dosye. Pa egzanp, si m ale la, m gen Adobe Master Collection, CC. Si m ouvri l, m wè tout pwogram ki gen rapò avèk Adobe ke mwen menm mwen genyen la ladan. Sa vle di m te ka bezwen plis ke yon pwogram. Sa vle di gen pwogram ki fin epi package. Lè yo menm konsa, yo toujou reprezante pa yon ti flèch ki pou fè w defile pou wè rès sa yo ki anndan pwogram. Kounye a la nou prale nan fason ki pi long lan, dizon. Premye kote pou m ale, fòk m ale nan This PC. Pou m ale pi rapid, This PC. M ouvri C. Lè m ouvri 10 la. Lè m fin ouvri 10 la, gen anpil lòt dosye anndan. Sa vle di dosye sa yo se tout sa yo ki anndan òdinatè la. Sa vle di si m leve sa, si m ouvri òdinatè a, m leve 10 la, m al ansanm avè l, tout sa yo m ap al ansanm avèk yo tou. Men sa mwen menm mwen bezwen an, se sa k make Program Files. Anndan Program Files, se ladan tout pwogram ke m enstale sou òdinatè a ye. Yon fwa ke m anndan Program Files, m ap jwenn tout pwogram ke m bezwen yo. Donk, mwen menm, mwen bezwen VLC. Sonje m di òdinatè a li menm, li gen lòd tout bagay klase an òd alfabetik. M desann chèche VLC a kote li ye a. VLC. M ka ouvri l la tou, men sa pou n evite se pa efase, pa chanje anyen nan espas sa yo. Paske yon fwa ou fè yon chanjman la, gen posiblite pou l kapab afekte pwogram nan ki ka rann li pa fonksyone jan l ta dwe fonksyone a. M ouvri VLC. E ou wè l ouvri menm jan avèk lòt yo, nòmal. Men, chak pwogram w ap bezwen ouvri nan, enstale nan òdinatè a, le pli souvan se acha yo ye. Yo pa gratis. Lè sa, ou konn gen difikilte pou kapab fè yon bagay ke ou bezwen fè. Pa egzanp, gen moun ki konn bezwen Adobe Premiere Pro pou kapab fè yon videyo, men yo itilize Windows Movie Maker. Si w pa gen posiblite pou kapab achte pwogram Microsoft yo oubyen Adobe, ou ka Windows ba w posiblite pou kapab itilize bazik yo pou kapab fè yon bagay ke ou gen an ijans. Pa egzanp, ou ka pa gen Microsoft Word, ou ka toujou itilize WordPad pou kapab tape yon bagay ke ou bezwen tape. Kòman nou kapab jwi privilèj ke Windows bay nou an? Pou fè sa, ou klike nan Start. Gon folder ki make Windows Accessories. Li menm, Windows Accessories la, se tou yon lis pwogram ke Windows vini ansanm avè l, ke ou menm ou ka itilize pou kapab debloke ou si toutfwa ta bloke. Ou gen yon ijans pou tape yon lèt, yo prete w yon òdinatè, oubyen òdinatè w la li poko gen Word enstale sou li. Ou pa bezwen bloke pou tape yon lèt paske ou kapab ouvri, ale nan Windows Accessories, ou chèche sa k make WordPad la. Gen anpil lòt pwogram la ou menm ou pral eseye pou mwen. Men, n ap fokis sou WordPad paske nou plis tape. Ou kapab, menm jan ou konn itilize Word, ou kapab fè anpil, gen anpil bagay ou kapab fè nan WordPad. Sof ke li limite. Pa egzanp, ou pa ka ajoute yon tablo nan WordPad, ou pa ka mete yon nòt de ba de paj nan WordPad. Men si toutfwa ou gen yon lèt pou tape, ou gen yon memwa pou tape, ou poko, byen ke ou poko bezwen fè gran fòmataj yo, men pou bazik yo, ou ka toujou itilize WordPad. Pa egzanp, pou tape, This is Joy. Ou tape, ou voye o sant, ou voye adwat, ou ogmante tay la, ou chanje estil ekriti an, etsetera. Men, se WordPad kanmenm. Ou ka menm yon imaj si le fo ka mete, ki p ap yon pwoblèm. Wè. Li parèt nan paj la. Sof ke li limite. Menm jan si ou pa gen WhatsApp sou telefòn ou, ou ka toujou ekri yon moun yon mesaj. Sof ke si moun nan pa nan menm peyi ansanm avè w, frè ap pi wo. Sa vle di, menm si gen yon limit kanmenm, men lè w bare kanmenm li ka debloke w. Eseye eksplore pwogram yo ki nan òdinatè a. Si w bloke pou Microsoft Word, ou gen yon lòt altènativ ke ou ka itilize. Eseye tape yon tèks, anrejistre yon mesaj vokal, epi di m sa ou dekouvri nan videyo a ke ou pa t konnen nan yon kòmantè. Pa bliye abòne, like e pataje. Babay.